Koze Christie avèk Fedna, mwen si m ta fè bouch mwen nan koze sa, Christie ap fache anpil. Paske m ap di verite, nou konnen m pa fè sekrè. Christie ap fache anpil. E paske mwen menm, yon moun konsa m ye, depi m ap pale, m pale fini, m pa janm foure bouch nan afè moun. Men, m pa wè nan ki enterè m pral fè l. Ou konn zen an byen. Ou konn zen an byen. Monchè, e pa zen an m konn byen. M konn zen an, m konn kote l kòmanse e m te konnen l t ap rive la. Nou wè Gaël, nou pa janm wè Gaël. Nou pa janm wè Gaël avèk pèsonn, pa vre? Nou pa janm wè m nan oken ekip, m pa janm nan oken staff, nou pa janm wè m nan oken team. Men kote w wè m chita a distans lan, tout bagay ap vin jwenn mwen. Sa k ap vin jwenn mwen fizikman, sa k ap vin jwenn mwen espirityèlman, m ap jwenn tout. Gaël, Christie trèt vre? E Christie pa trèt, Christie pa trèt. Moun ki trèt e pa konsa yo viv. Gen de reyaksyon moun fè, moun nan ipokrit, men l pa trèt. Wè yon moun ki trèt, se youn nan moun ki ke w ka viv pi byen avè l. Moun sa, se yon moun ki onèt ke l ye. Li jis trèt, sa vle di li mefyan. Gen bagay w ap fè tout moun, men yon moun trèt, ou p ap janm fè l li de fwa. Paske li deja trèt pou tèt li, tout sa w ap fè l ap kontwole tout ti efè e jès ou. Sa vle di gen bagay lè w panse w pral fè pou rive sou li, yo p ap gentan rive sou li. Ok, m pa konsidere yon moun ki ipokrit, moun nan la l ap griyen dan ansanm avè w, e li kòkòt a Figaro, li montre l ap defann ou, l ap joure, l ap dis, l ap dat, epi moun sa ankò pa anba ap graje po do w. Moun sa yon ipokrit li ye, li pa ka nan lis trèt. Sa m te di a Fedna pa ka rive deyò. Sa Fedna te di m li pa ka rive deyò. Kote nou te fin di sa la, m bwè dlo, e vant mwen bouyi, apre sa m al nan twalèt. Se konsa l ye. Otomatikman ou fin di m li, m rele yon lòt moun mwen di l. Sa rele ipokrit. M fè sanblan m ansanm avè w, epoutan e pa vre. Moun ki ipokrit la jis ret lan limit li, epi l ap veye tout jès w ap fè. Mwen m s on moun. E konsa bagay la te ye la? Yeah, but e te de zanmi. Bon, depi w nan kòkòt a Figaro, June mete nan chèch pou mwen, silteplè. Sa vle di Gaël, Gaël, fanatik yo tande wi, avanse live la wi. Sa vle di Gaël, Christie te pretan ke li zanmi Fedna, men pat vre. Pat janm gen amitye an mitan moun yo. Pat janm gen amitye. Si te gen amitye, sa k te pase antre yo, sa k te pase antre yo pa t ap repete la jounen jodi a. Pa t gen amitye. Kiyès ki met koze yo deyò anvan? Kòman? Kiyès ki met premye, kiyès ki premye met koze yo deyò anvan nan 2 moun yo? Bon, Daprè story m te jwenn kote ke Fedna li menm te kòmsi te fin, e pa Fedna swa. Lage l san filtè. Sa m tande swa yon pati yon mesaj ke Fedna te fin voye sou yon gwoup epi Christie pran yo, li pataje yo bay Ricardo, bon poukisa m oblije, mwen menm m toujou pale avèk Ricardo, mwen menm se youn nan moun, mwen menm se youn nan moun ki toujou pale a Ricardo jiska jounen jodi a, se yon moun ke Ricardo respekte anpil, ok, ou ka wè mwen menm a Ricardo nou pa jwe ankò, nou pa gen pwojè pou n jwe, nou pa gen, nou pa jwe, men m toujou pale avèk Ricardo, dèfwa m konn pale avè l lè m tande yon bagay, m di yo pa zanmi sa m te genyen n fè prè de 3 zan ansanm n ap ti di ke nou ansanm nan. M di e pa li m wè deyò a, kòman fè w ap tande tout bagay sa yo deyò, li di w se w Gaël, e sa w ap tande a yo, e telefòn mwen kòmanse ap pèdi chaj. Bagay sa yo w ap tande a yo, e se envante yo envante yo, men dis, men dat. Li ban m vèsyon pa l de sa k pase a. M te ka rele Fedna, m di Fedna, m sot pale avèk Strong, men sa Strong di m. Ok? M te ka rele Strong, mwen di Strong, men sa, men sa, men sa, e m te ka rele Fedna, m di Fedna, men sa Strong di m non. Sa m fin pale avèk Strong, ret avèk Strong, sa m fin pale a Fedna, ret avèk Fedna. Sa k te gentan gen la, Fedna pibliye yon bagay, di m yon bagay, mwen m pral nan rele Strong, m pral nan di l lan. Sa pa rele zanmi. Eskize m wi, eskize m wi, Gaël. Nou tande byen, nan zen te genyen an, se Christie ki pran mesaj Fedna yo ki voye bay Ricardo. Jodi a tout bagay konfime. Wi men non se bagay mwen menm mwen jwenn tou. Se bagay, se bagay mwen jwenn tou, lè m te tande afè bagay Christie a, m di, m di Fedna kèlkeswa sa Christie ta fè w, m bay rezon pou w te monte sou rezo sosyo. June, prete m lòt ti chajè a silteplè. M pa wè sa, ploge l la pou mwen. M di m pa wè sa ke Christie fè w la pou bagay, pou w te gentan kite sa rive sou rezo sosyo. Gen moun ki anba vant ou, fò w atann ou a tout bagay. Ok Fò atann ou avèl donk m zanmi Christie m pa kwè ke se moun ki pral dim manje pyem a Christie Christie ap fèm sesi Christie ap fèm sela de tout fason se pa pou di kòmsi map pale m kont Christie m kwa ke se swa se vi moun nan se pèsonaj li ye a se konsa li ye anyway wap viv avèl nan stil moun ke li ye a kounya ou konnen son moun ki ka pale ou just rezève pou li gen bagay ou pa melel ladann vi prive ou pa melel ladann that's it. Mwen menm map bon zanmi Christie wi. Dayè m te nan pwojè la dernière tentative avèk Christie, Christie son aktris ke mwen mwen twouve ki ki fè anpil efò, ke m apresye anpil nan karyè pwofesyonèl li. Epi sa rete la, men m pa pral antre nan detay vi prive Paske mwen ma Christie pat janm gon lyen ki pwòch ok idèm pou plizyè lòt aktè m pat janm gon lyen ki pwòch ansanm avè yo m te jis rete nan limit mwen de konpòteman Christie m wè kijan Christie ye ok. Ohh e konsa bagay la te ye la? A vrai dire byen ke Fedna son timoun ki nayif anpil kèlkeswa moun nan se pa sèl Christie ki ka fèl tant d'autres kapab fèl anyway lè sa rive ou pa plenyen ou just rete nan ou menm ok donk Gaëlle ou fèm sezi. Mwen ma Christie mwen ma Christie lè nou tap jwe nan la dernière tentative On lè m te poste on foto mwen ma Ricardo sou Facebook l antre anba foto a e pa de zen l pa fè e anba foto a. Kisa m te fè, m te just rele l devan tout moun, lè sa konpayi a te rele l, yo te menm sanksyone l menm pou bagay sa. M te di l yo si aktè a renmen mete m alèz. Pre aktè an fini paske men jwe m ap jwe avèk misye, m pa m pa m pa gen okenn ide ni m pa gen okenn entansyon anvè misye. Pou jan m te ye avèk Ricardo, jan m te pwòch, jan m te kolan ansanm avè l, menm reyalizatè a te doute, panse ke nou te nan yon bagay. Men pa pou otan ke m pral janm kanpe jounen jodi a pou m de, pou m pale, pou m di Christie son move moun, li ipokrit, li trèt, li kwakseswa. Non, chak moun gen tanperaman yo. Chak moun gen tanperaman yo wi. Fedna trè nayiv. Ke l te Christie, ke l te Milova, ke l te, ke l te tant dot zanmi ankò. Yow, vi prive w ret vi prive w. Ou pran yon baf nan lavi a sa. Ou fè 2 pitit avèk yon moun, so relasyon an pa mache. Ou pa premye moun ki pran kalòt sa. Bon gen moun ki marye k fè 5 pitit avèk yon nèg, nèg la vire l pou yon ti jèn ki te ka nan laj pitit li, li kite madan marye a l ale. Yo, ou jije sa pou yon big deal, bon ou ka travay pou fè kòb pou jere tèt ou. Just jere tèt ou, jere pitit ou. Nan 21èm syèk sa, fanm pa pran kou a pitit ankò. Si w son, si w son, kòm m ta di w, yon atagaz, se nèg la k koupe k t ap rache ba ou, oke, la a w ap pran yon move kalòt. Men m ka redi m travay, m ansent pou yon nèg, ou kanpe w kite m avèk timoun nan. M ap mouri pou sa? Yow, m kontinye travay, m pran swen pitit mwen. Kounye a m ap wè si w ap gen kran pou w vin kanpe pou w vin reklame timoun sa a nan men m. Ou te mèt antre lajistis ansanm avè m, m ap twoke kòn avè w a tout lajistis la sou tèt pitit mwen an. E lontan fanm te konn pran kou a pitit. Jounen jodi a fanm pa pran kou a pitit ankò. Bon, timoun e benediksyon l ye papa. Bon, Gaëlle. tout sa k pase, tout moun oblije okouran. Mwen menm, Fedna pou bokou de tout sa w wè k rive l la. Ke se swa se Christie, ke se swa se lòt bò, moun ki te fè l, kwakseswa. Fedna pou bokou. Sa se vi prive w li ye, li pa sipoze pran deyò. Gaëlle. Yeah. Èske w konnen w nan zen jodi a la? Èske mwen? Èske w konnen ke w nan zen apati de jodi a? M pa tande, m pa tande. Mwen nan, mwen Èske w konnen ou nan zen apati de jodi a? Mwen menm, Gaëlle pa janm nan zen. Moun nan, moun ki vle zen an, l ap nan zen a tèt li. Pase mwen menm kote m ka fè zen. M pa gen tan pou bagay sa yo. Gaëlle, Christie pral bay anpil pòs wi, apre live sa. Christie ka An fransè ankò. An fransè. Tande, tande. Christie ka toujou fè 50 000 post. L ap gen 50 000 like, l ap gen 50 000 views. Epi Gaëlle just poze la, that's it. Mwen m pa bezwen zen pou banm ni views, ni like. Si yon moun ka al monte sou channel YouTube mwen, w ap wè a konbyen abone l ye. E si m di w depi kilè m kreye channel sa, paske m gen moun ap kouri kreye channel, se channel k ap fè yo viv jounen jodi a. Gen moun si yo gen bèl kay yo k ap mete lace nan tèt yo jounen jodi a, se YouTube. Mwen menm si m pa fè l, se paske m just pa renmen l. Kòmsi m pa retwouve m, m pa gon anvi pou m fè l ki fè m pa fè l. Se pa YouTube ki fè m viv, se pa YouTube ki fè m fè views. Jis a dat m ap pale avè w la, si yon moun ka al wè m gen 17 000 abone sou YouTube mwen, e jiska dat menm pin m poko genyen. M pa bezwen di w. Ok? Donk, a vle di Christie ka toujou fè 10 000 pòs li, gon bagay m sonje gon zanmi m ki te, on demwazèl m konn pale avè l ki te monte, k ap joure on mix gèlè pa la. Ou la? M la, m la, cheri, m ap tande w. Li monte, li fè, la lè l monte sou stati l, li mèt wè ki bagay, mete betiz, mete betiz, mete betiz. Mwen menm m la m ap li, m ap li, m ap di, o mezanmi, sa l genyen, li fou. Kounye a m ale m ekri lòt la, m di, o poukisa entèl ap mete pil bagay sa yo sou? Li di, Gaëlle, se ou ki te gen tan, ou te gen megabayt pou w li yo. Mwen menm, menm mwen m pa wè youn ladan yo. Gaëlle, Gaëlle.